Nou dwe ale nan gwòt yo, ale nan tout sit mistik nou yo, ale nan Palè San Sousi, ale nan tout zòn ke nou, sitou zòn ke nou te fè gwo batay yo. Nou dwe ale ladan yo sitou. Tout kote sa yo, pou nou reveye fòs yo, pou nou di nou nan batay, nou bezwen èd yo. Konprann? Fè gwo seremoni mistik sa pou nou fè yo, tout sa pou nou fè yo. Pa fè ti bagay raz. Sispann fè ti bagay raz. Fè gwo seremoni mistik, e mennen anpil gwoup avè nou. Fè make sure ke nou gen anpil pèp avè nou. Gen dwa gen bagay ki dwe fèt. Gen dwa gen bagay ki dwe fèt an sekrè. Bagay yo pa, moun pa twò konnen, but fò nou pa fè l kont peyi an. Jan m ap di an, sispann fè bagay pou tèt nou. Fè l pou byennèt Ayiti, pou Ayiti, pou pèp nou an, fè l pou tout zansèt nou yo. Pa fè bagay pou tèt nou. Paske gen anpil nan yo, yo vle ale, se bagay pou tèt yo fè. Sa koz se pa menm ka mache a. Paske se pou tèt yo fè, lè sa, yo moute, sa peyi a vin toujou pi mal. Konprann? Fò nou pa fè bagay pou tèt nou, fè bagay pou peyi an. Epi tou,